What up, gang? Yo, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? So what's really good? Konn sa l ye deja, nan Jacques TV, sa k ap bay menm, nou back wi la. We back like we never left. Alèz, sa m pote la jodi a la menm. E jodi a, avan tou, e nou gon envite, nou poko ap reprezante envite a, but misye se yon atis li ye. Alèz, misye nan Young Jack TV. Misye nan Young Jack TV, se yon gwo tonton atis. E misye pral fè anpil bagay, li pral freestyle. Li pral pale de karyè l. Li pral pale de karyè l. Ou konprann sa, sa ki fè l kòmanse rap, kot lanmou sa sòti e tou. Alèz, epi fanatik yo tou nou ka kòmante, pataje, epi kite opinyon nou de atis la. Epi n ap mande w pou sipòte atis la, paske se yon nivo bagay ke Young Jack TV ap fè. E ou menm tou lè w pase nan show a, ou pral bezwen yo sipòte w. So l nesesè se pou w wè talan an. Monchè, pa vin boude a, just sipòte jwè a, sipòte atis la, fò nou kòmanse fè l konsa. Paske li gen pou l koupe w tou. Alèz, sa l ye, sa l ye. So, without further ado, nou pa fè fanatik yo kanpe ankò. What's up, gang? Yo, what's up, what's up? Man, nou byen kontan avè w la nan Young Jack TV, ou konn sa l ye deja, man. So, bay fanatik yo, man, kiyès ki ou menm? So, deja, so, m salye tout moun ki pral gade yo. E m salye nou tout avèk nou chak ki la tou. M kontan pami nou. But, non pa m se Only Trap Maker. Toujou on fire, tanperaman jouke. Ou sa m di w lan, but, kòm m te kapab di se so, m kontan pami nou la, epi tou pou m bay meyè vèsyon de mwen menm nan, epi m kontan la tou pou m reponn avèk kesyon yo, paske m santi m twò prè pou m pataje kèlkeswa sa ke nou ta vle konnen de mwen menm. Straight like that. Konsa li ye, jan w tande. Sitou ou trè prè la, sa vle di w al fè anpil koze la. Yeah, but, so, e sa nou vin fè anfèt. Ok. Yeah. E, a la baz, you know, Only Trap Maker. E kot lanmou sa a sòti pou mizik, man? Kisa t fè w chwazi chwa mizik rap pou w fè? Kiyès ki motive w? Kòman w leve? Kòman e tou sa, man? Kòman sa bagay yo ye? So, kòm m te ka di, lanmou m pou mizik, e se pa t yon bagay ke m te grandi, m te toujou renmen tande mizik. Paske mizik se sèl bagay ki te konn akonpanye m lakay mwen, malgre te gen moun. Men lè m kòmanse ap grandi nan lekòl mwen, epi te vin gen aktivite, epi. W ap bat ban, w ap bat beat sou ban. Non, gen yon patnè ki vin envite pou m al travay ansanm avè l pou nou ka bay yon meyè vèsyon, paske lekòl la te vle chak klas patisipe yon fason, swa ki an teyat oubyen nan mizik. Men malgre nou te fin fè tout repetisyon, bagay yo pa t soti nòmal. Apre sa, legliz mwen te vin fè yon kèmès. Se nan kèmès sa m ta pral prezante mizik lan. Apre sa, moun ap felisite m. Answit, m vin wè ke gen talan. Men lanmou m pou mizik, sa ki atire m plis nan mizik, m kapab di, se de gwo atis m kapab di m konn ap swiv. Epi m renmen yo. Epi, kòman m te kapab di sa, m pa t vrèman pote nouvote ke yo gen lakay yo, men stil yo, but te enspire m anpil. Alèz, Ok, ok. Bon, e sa m ta pral mande w, wi ou devlope yon lanmou pou mizik, men l te ka mizik legliz, Alèz, li te ka chansonèt. Li te ka mizik kanaval. You know what I'm saying? You know, fò, kisa menm ki, pou wè son kòmanse, stil mizik sa e li m vle fè. Kòmsi e rap, se trap, sa se mwen menm. Ki bagay, paske ou konprann, bagay yo pa vini konsa menn. Ou ka fèt konsa, se yon nèg ou wè kanmenm menn. Ou te gon bagay yo di, I wanna be just like Mike. M vle menm jan Michael Jordan, paske m wè Michael Jordan. You know what I'm saying? Ou wè misye ap vire. Ki atis w ap pase trè sou lòt stil mizik yo? Levanjelis. So, pou m reponn. E sa m vle. Alèz, alèz. Pou m reponn ansanm avèk tout franchiz mwen, m te kòmanse fè mizik sèt. Men, mizik, tou, nou ekri pou ekri, men pa vrèman nou pa t gon favori nan mizik. Men se nèt an aprè, so nou tout ke la nou konn Asap, Asap Fresh. Ok. So, rest in peace, rest in peace, bro. Asap. So, se Asap Fresh. Misye fè trap, right? Yeah, misye fè trap. M te konn tande misye, paske nan epòk la te gon mizik yo t ap fè ki t ap mennen ki se Rambo. Oh, Rambo, lè sa m timoun lekòl. Rambo. Yeah. So, m ap tande mizik sa chak jou, chak jou. Te gen yon aparèy mizik lakay mwen, depi m sot lekòl, sere pou yo sere l. Depi yo kite m jwenn li, Rambo t pral pase, Rambo ap pase sou pase sou pase. Epi lè m vin ap swiv Asap, epi m vin dekouvri ke Asap gen Famous Dex. Ok. So se idòl li. But m vin ap swiv yo toulede. Epi tou m vin gen lanmou pou trap. Sa ka rive tankou m fè trap diferan, men pa kont m kapab di m vin santi ke m plis alèz nan trap se akoz de nèg sa yo, paske m te renmen sa ke y ap fè an, yo rive sou mwen. Ok, ou konn sa k pase? Pou sa w di a menn, m gentan aplodi w menn. M gentan ba w 10 sou 10, pafwa anpil fwa w di Ayisyen an ki atis ki enspire l, li di w Lil Wayne. Wi. Alèz menn. Non, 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 gen anpil fwa paske nèg la li menm, la Ayiti, l ap swiv yon nèg, pandansetan l pa konprann sa lòt nèg la ap di la, epi l di se li ki enspire l. Kòman w fè eksplike bagay la? M pa konprann non. Sa pa nòmal non. E m apresye sa nan ou, ou di ASAP Fresh. So, ou kenbe l orijinal. Yeah, yeah, yeah. Alèz, alèz. M renmen sa. Ou di ASAP Fresh, shout out to ASAP Fresh. So, Na, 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 na. Na, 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 na. Bon, kesyon m pa, e pou misye tou, nou konnen kòman, e rap lan, nou ka di rap, nou pa fòseman bezwen di trap, vini an Ayiti, e kote ke nou pèdi ASAP tou, nou ka, lè n ap gade liy trap lan, nou ka di, li fon ti tonbe, menm si gen nèg k ap fè ti efò, ou konprann li? Men ou menm, kijan w vin rann tèt ou, èske ou toujou enspire, paske ou sot di yon nèg la tou ki se Dexter, e Famous Dex, di-je, ke misye tonbe tou li menm, se yon rapè k ap mennen la nan moman ki ta pral bay misye yon ti hit, malgre sa mizik la poko sòti, ke se Famous Dex lan, se Rich the Kid tou ki siyen misye. Rich the Kid ki siyen? Ki siyen, yeah, ki siyen. Shout out Richie the Kid. So nan epòk sa, e misye te vrèman t ap frape, misye pa t mennen ankò. Men kijan w wè, e nou gen ASAP, nou vin ki pa la ankò. Menm si nou ka gen kèk jwè, men èske ou toujou enspire, èske ou kreye stil pa w, èske ou konprann sa m di w la? Yeah, red. Ya, mwen, kòm m te ka di, se vre, ASAP pa la, kòm se te yon idòl, so m kapab di, kontinite a nou la pou n fè l. Kanmenm, si nou t ap swiv ASAP, ASAP te gentan pi gwo pase n, te gentan pi gran. Kanmenm, ASAP t ap bezwen moun ki pou ranplase l kanmenm lè l pa la. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di, kit ASAP la kit li pa la, n ap kontinye fè mizik. N ap fè trap, rap, kèlkeswa. Fò l te plase fanm dife a ba ou pou menm pou fè yon lòt. So, kanmenm, depi tankou yon moun w ap fè yon bagay ki pozitif, w ap toujou ka enspire yon lòt. W ap toujou kapab rale yon lòt. Pafwa moun nan ka fè l menm jan ansanm avè w, pafwa moun nan ka fè l pi byen ke ou. Pi byen. Le pli souvan, pi byen. W ap byen pale. Yeah, yeah. Paske sa t pase, jenerasyon ki te la avan, e sa, e fò w pa gen rayisman nan kè w pou konprann ke sa k pral vini an pral fè l pi byen pase w. Pase w, evidaman. Yeah, yeah. Paske pandan w ap gade nèg la, ou enspire ba li menm, anpil fwa, 90 pousan ou pral fè l pi byen pase. Yeah, yeah. Yeah. Mari w pa fè lòt bagay ki kreye pi byen an. Paske mari w pa pral, paske ou gentan konnen sa nèg la fè. Yeah. Ou gentan konnen sa l ap di. Mari w pa pral fè lòt bagay ki kreye yon bagay ki plis omwen ke sa l t ap di oubyen ke sa l t ap fè a. Yeah, bon. Kidonk depi w vini, pa gen lòt bagay ke ou pral depase. So, kòm m te kapab di, pou jwenn yon nèg ki vin nan yon endistri ki te gentan la deja, ki vin fè yon bagay ki pi byen, fòk li fè l avèk lanmou. Wi. Yeah. Men depi nèg la ap chache yon lòt bagay ke l pa ta sipoze chache nan espas lan, li pral fòse fè yon bagay, ou ka wè l sonnen menm jan. Paske gen yon pakèt nèg menm konnen k ap swiv nèg yo sonnen menm jan. Rèd, rèd, rèd. Yo sonnen menm jan. Ou wè sa m di w lan? E sa t fè tou, so m ap voye respè pou Bika, Bika Boboul Pik, yo, ki se youn nan frè. So, nou pa gen menm idòl, men idòl pa l lan, ou wè sa m di w lan, nan mizik, m konn idòl lan, men jan l fè l la, yo, ou ta di s on nèg menn ki vin avèk stil pa l. Stil pa l, ebyen sa ye, sa ye, sa ye. Yo, Bika, respè, mucho frè m. Eben, nèg k ap fè mizik la, ki konnen ou enspire pa li a, sa t deja nan plas la. Tout rèv li se pou fè l, pou kontinye l yon lòt jan, se pa pou kopye l. Yeah. Ou konprann non? Lè sa l vin moutre ke ou gen lanmou pou game nan, se pa jis ou you trying to get on. E vin pran menm stil li, you know. Nèg yo di you biting my shit. W ap mòde, w ap mòde stil mwen, man. Ou fè l deja, man. Why you biting me, man? Bon, pou nou kite sa, nou pral mande yon lòt kesyon. E ou renmen mizik, man. E nou tande anpil track ke nou pral fè fanatik yo wè sa, ou pral freestyle, ou pral fè tout sa. E but, nou nan yon kilti ke se kilti ayisyèn nan. Kounye a n ap pale trap, ki se trap ou fè, se trap ayisyen, ou konprann? Paske nan makèt sa pou evolye avan, pou panse, pou ka rive swa nan Jamaican reggaeton, oubyen ameriken. Fòk pou pase la avan, nan kreyòl la avan pou panse, pou wè, pou pèse, paske, you know, pa gen manti nan sa, e la, se nan kreyòl la w ye, se sa, avan w panse. Paske bannè boy yo tande ki sipèsta ameriken ap woule yo an, avan, se nan kilti pa yo, lakay yo, yo te panse. So, gade game rap, trap, jan l ye, èske w wè wout ou menn? Èske w ap ka pèse la? Kòman game sa ye? nan rap kreyòl la, trap kreyòl la? Kisa w ka chanje ladan l pou evolye? Pou pete pòt la pou w pase ou menm. So, ban m di w yon bagay, gon bagay ke w pa, m vle kapte atansyon nou ladan l. Si w kwaze yon fanm nan lari, like, premye kwaze ou kwaze fanm nan, fanm nan p ap renmen w, paske fanm nan pa konn okenn anyen de ou. Men se nan konvèsasyon, fanm nan pral wè kiyès ou ye, epi li pral gèt fòk li gen moun sa nan vi l. Anben mizik se menm jan an. Mizik toutotan ke w ap fè l avèk lanmou, w ap swanye l, ou ba l tan, ou kwè, ou kwè nan li, ou kwè nan sa w ap fè a, ou fè l avèk lanmou epi ou fè l avèk pasyon, so pa gen anyen ki enposib. So sa ka rive kounye a, but m poko, m poko pèse, men kanmenm m kapab di a chak mizik m ale, m al met nan studio, so m record, so mwen m wè se yon reyisit li ye mwen, paske m te ekri l premyeman l te nan kaye m. Men kounya m gen l sou telefòn mwen tankou odyo. Sa son reyisit li ye mwen kounya. Li vin gen vi. Yeah, se sa m di w lan. Reyisit la, li kòmanse apati de sa pou mwen. Ok, ok, ok. Enben e sa l ye, men. Pou reyisi, fò w gentan kwè ou gentan reyisi. Nan fason ki pi senp lan. Kounya la w vin reyisi nan, ou konprann non? Yeah, but mwen, m vle kontinye avèk menm bagay Young Jack TV an. E se ke ou konnen n ap viv, nou nan endistri ayisyèn nan, kote ke rap, trap, bagay sa yo, nou vrèman di paran ayisyen konsidere kon yon bagay ki nil. Lè n di bagay, yo pa vle tande sa menm. Se yon echèk total. Yon echèk. Sa vle di depi w di ou rap, ou trap, sa vle di jan m t ap di w, gen dwa yo pa kyè mete w deyò. Ou konprann mwen? Yo, pou m byen reponn ou, aprè nou te tèmine etid nou, nou te antre an diplomasi. Nou te kòmanse an diplomasi, nou te gentan fè 2 ane an diplomasi. Men lè sa ke nou te gen youn nan pi gwo sponsor nou ki se manman nou ki te konn ap bay. So rest in peace mom. E mom vin pa la. Rest in peace. So nou vin oblije, nou pa di konsa nou bay vag non. Men nou chwazi fè lòt ti bagay teknik, pa egzanp nou pike cheve, nou penyen cheve dread, nou fè tout bagay sa vle di m son optisyen. So apa de sa, so se sa ke m fè menm, se de li ke m viv. Konsa m di w lan se sa ke nou ofri piblik lan dabò, but yo konnen nou sou non sa. Alèz, So, Nan metye pa gen shame e nou pral mete tout enfòmasyon la, w konn sa l ye deja. But tou lage l pou fanatik yo deja konn kiyès li ye. Instagram ou TikTok ou non, you already know. Yo, sou tout platfòm yo nèt, so depi nou klike Only, Trap Maker Only, sou kèlkeswa platfòm nan, so w ap wè vizaj sa, paske se nou menm ki prezante l. Wè sa m di w lan, so Trap Maker Only, konsa, Trap Maker Only. N ap jwenn tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Bon, avan nou rantre, paske ou pral freestyle, nou pa ka boule lè a nan men fanatik yo. Nan ki lèl ou sòti menm? Where you representing? Ki bò w sòti menm? So, m kapab di m grandi de kote. M grandi pi vi ansanm avèk Akayè. Ok. Men Akayè rete yon nostalji pou mwen paske se zòn ke m renmen anpil. Paske m gen yon pakèt plug, yon pakèt nèg yo. E Asap Frèl, yo respè. Anpil plug. Yo plug yo. Yo respè Asap Frèl, youn nan frè ke m renmen anpil. Apre sa, so nou gen lòt nèg toujou ke nou. Menm si yo pa site, men yo nan kè nou, men nèg ki fè plis pakou ansanm avè nou, ki te kwè nan nou nan mizik. Konn sa m di w lan, paske gen de nèg, malgre mizik ou poko pèse, ou wè nèg sa li gentan fan ou deja, paske nèg la depi l wè w e mizik ou l pran chante pou l akeyi w, yo, pafwa ou konn santi sa w ap viv nan yon mond, yo men ou gen grenn nèg sa nan do deja, e tankou w pa bezwen anyen ankò. Li pral miltipliye, ou pa bezwen pè. Alèz, men gon lòt kesyon pou w ankò. Èske sèlman trap, rap ou fè, èske w chante tou? Ou ka ba yon ti bagay slow. Avan tou mwen kote ou prale, èske ou miltitalan? Paske ou gen dwa e trap trap ou trap trap e trap m trap ou pa ka foure pye w nan lòt bagay. M vann koka m nan trap house oubyen drill ou drill m fè tèt I spin the block I get back. Banm di w. Kisa w fè?